Nou salye tout pèp ayisyen an jeneral, nou salye laprès pale, ekrit, televize. Jodi a la, nou reyini la, gwoup Ayisyen Enplike yo pou nou lanse dezyèm edisyon fèt drapo a nan vil Okay. Ane pase, jan tout moun t ap di ke nou te fè e nou te reyalize yon kokenn chenn fèt drapo nan vil Okay, ane a l ap pi grandyoz toujou paske gouvènman an te di ane a se Okay fèt drapo a ap fèt. Ane pase, nou te wè kijan li te fèt nan Nò. Ane a, nou swete ke yo toujou kenbe mo yo te gen avèk nou, paske nou kòmanse fè anpil preparasyon. 18 me, samdi k ap 18 me, se nan vil Okay. N ap tann tout moun pou vin fete avèk nou fèt drapo a, avèk plis d'une senkantèn lekòl k ap defile nan vil Okay, kote ke n ap toujou jwenn ewo yo k ap defile avèk nou. Catherine Flon ap toujou la, e ane a seriz sou gato, nou gen lòt bagay ke nou genyen k ap la, paske n ap genyen traktè k ap sou wout la, k ap gen kann ladan yo. Ane a nou gen anpil inovasyon k ap fèt nan 18 me sa. M salye nou tout, laprès ekrit, laprès televize e tout rezo sosyo a an swa, e m ap salye popilasyon Cayenne nan tou. Non pa m se Smoy Marcelin. Bon, nou gen yon bi byen presize, se aktivite 18 me, ki se dezyèm edisyon ke nou te ka òganize avèk gwoup Ayisyen Enplike w. M se manm gwoup Ayisyen Enplike w, men antanke jèn ki toujou vle devouman lan vil la pou 18 me, se mwen ki responsab afè kòdonè, kowòdone tout lekòl sa yo, 50 lekòl k ap òganize aktivite sa. Se sa k fè ke repetisyon aktivite sa yo pral kòmanse apati de semèn lendi k ap vin la, presizeman madi k ap vin la. E sa k fè tout lekòl yo, n toujou pote sipò ba yo, pou yo toujou la avèk nou, ankadre timoun yo, pou yo konnen ki sa k fèt drapo a. Se sa k fè monitè yo la avèk nou, pou nou fete fèt drapo sa. Fò pèp popilasyon Cayenne nan asepte l, menm lè moman difisil avèk lavi peyi Dayiti, men depi souf nou la, n ka toujou reziste ke ewo nou la. E sa k fè, menm jan kòlèg mwen sot di l la, 18 me a dezyèm edisyon sa se tèt chaje. E sa fè gen de bagay nou pral vin avè lan estrikti a. Paske gen de lekòl ki te defile ane pase k pa t gen pòtinite kòmsi pou yo bagay, men ane a n ta vle vin avèk yon ti prim menm lè nou pa konnen si gon premye, dezyèm, twazyèm, jiska dizyèm. N ap gad sa ke nou kapab fè jis pou n moutre timoun yo lan anbyans kisa 18 me ye, kisa fèt drapo a ye pou nou antanke Ayisyen. Paske drapo nou se fyète nou, se diyite nou. Lè ke y ap pase l anba pye e kòmsi istwa nou devwale, e kòmsi lekòl yo asasine, e kòmsi fòk nou ta kanpe lekòl, paske sa ke n ap pase la, e sa k fè nou menm, gwoup Ayisyen Enplike, nou gen pou devwa pou n met tèt ansanm pou lekòl yo konnen kisa k 18 me. Mèsi anpil. Bon, m ap salye tout medya an liy yo. Non pa m se Mondésir Luckson. Anpil moun konnen m sou non Was Love la. Ane an, nou vle 18 me a pi bèl ke jan l te ye ane a. Mesaj mwen vle voye bay tout sidis yo, tout Kayen Kayèn yo, pou yo pote kole avè nou. Komèsan yo, jèn yo, blogè yo, nou vle yo mete men ansanm avèk gwoup Ayisyen Enplike w pou n fè 18 me a pi bèl. Alò, m ap salye tout pèp ayisyen an jeneral ki pral gen chans, opòtinite pou tande lansman aktivite dezyèm edisyon Fête du Drapeau k ap fèt nan Sid. E m ap pwofite espas sa pou mwen di ou kokennchenn mèsi a enjenyè Mauvais e ki revini avèk lide sa, paske gen anpil lòt moun ki te konn pran li dan le tan, men de tanzantan yo pase, yo bliye l, yo retounen avè l, yo bliye l. Men fè yon premyè edisyon e tante deja fè yon dezyèm edisyon, se gran. Donk, nan non ministè edikasyon nasyonal, n ap di tout gwoup ayisyen enplike yo la yon gwo mèsi e nou felisite yo tou. Paske inisyativ sa, se pa ta dwe de patikilye, se ta dwe travay nou menm o nivo di ministè de ledikasyon nasyonal e de konsè avèk la delegasyon, lamèri. Men lè w jwenn de sitwayen angaje ki deside reveye memwa popilasyon an sou de fèt nasyonal, nou panse ke yo merite anpil, anpil, anpil felisitasyon. Men pandan n ap lanse la, se yon gwo, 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 gwo aktivite ki. pral mande anpil sinèji, sinèji entre les différentes directions d'école, e sinèji entre des formateurs ki pral genyen pou entèvni nan lekòl yo pou fè fòmasyon pou timoun yo nan sa ki gen pou wè avèk defile a, e sinèji ki pral gen pou devlope tou antre manm fanfa ki pral gen pou defile avèk nou. Donk se yon aktivite k ap reyini yon pakèt pakèt moun. Donk nan okazyon sa a, n ap pwofite pou nou di direksyon lekòl yo pou yo kolabore avèk ekip k ap òganize aktivite sa a. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ekip k ap òganize aktivite a, nou pa gen mwayen pwòp nan pòch nou pou nou fè l. Donk se mwayen nou tout nèt ki pou fè l, e soti nan A rive nan Z. E gen yon pakèt pakèt bagay, jan Smoy sot di l talè a la, nou prevwa bay prim pou lekòl ki fè meyè prestasyon yo. Donk se p ap nou menm k ap jwenn li nan pòch nou. Nou prevwa bay manje nan fen defile a, se p ap nou menm nan pòch nou. E jan n te fè lane pase a, bay dlo, etsetera. Sètadi ke aktivite sa a li gen yon kou. Donk, komite a an swa li p ap kab kouvri tout aktivite a pou kont pa l. Se sa k fè n ap fè apèl a tout moun ki kapab pou yo pote kole avèk nou pou nou fè de dezyèm edisyon sa a yon edisyon ki ankò pi bèl e ki ap sisite anpil admirasyon. E m ap fini pou mwen pwofite pou m di ke pandan lavil dè Kay, o nivo de lavil dè Kay, de sitwayen pran inisyativ sa a, pou ke nan lòt komin yo tou, pou moun yo fè revèy sa a. Paske li lè li tan pou nou reveye nou. Nou dòmi twòp. Nou bliye tout sa ki idantifye nou kòm pèp. Donk, drapo n se fyète n, drapo n se diyite nou. Ane a nou pral monte drapo nou byen wo e nou pral di nou se Ayisyen, nou p ap pèdi nasyonalite nou. Mèsi anpil.